Si batay la pa kontinye, men gen grenn nan mounda m, m fè 2 zan avèk Jovenel. Men si batay la kontinye, m ap lage. M gon konplo kont la sûreté de l'État nan mounda m. Men yo ban m yon seri de zam, yo di k pou mwen, tonnè kraze m tout polis la met ansanm. M gen 2 nan zam sa yo, m ap sòti kèlkeswa kote yo fèmen. Men m chwazi pou m pa janm goumen anfas lapolis. M pa vagabon, m fè 7 an nan yon enstitisyon, m te chèf. Jodi a m ap batay pou pouvwa. M pa konn tout moun ki pè batay. Men mwen m ta Jovenel Moïse, li pa respekte figi nou, l fè tout betiz, jodi a m di l m anfas. Kòm nou konnen an Ayiti, lè n ap fè batay peyi, li diferan. M ap pwofite tou pou m di a tout jèn polisye ki la yo. E m ap voye mesaj la bay DG PNH. Mwen goumen anpil pou l DG. Li rive DG jodi a, n ap fè batay la. N ap di a tout jèn polisye yo, pa dekouraje, batay la ap kontinye, nou p ap kite l nan obi. Sondaj Clermont Belizaire e ke nou, ke yo sot prezante nou zam e ke yo te gen an posesyon yo. M ap raple non 7 moun sa yo, se te Arnel Belizaire e Jean Pierre Fleuret, Semelus Pierre Killick, Semelus Pierre Killick, se yon sitwayen ke lapolis jidisyè e genyen anpil enfòmasyon sou li, e sou ansanm denfraksyon e ke l komèt e ke y ap konpile e dosye sa yo apati dankèt de vwazinaj ke yo reyalize e pou pèmèt ke yo achemine dosye sa yo nan pakè e de Port-au-Prince bien sûr. E Steril Mackenton, Paul Joanel, e Joanis Harry Robinson, e Clermont Belizaire, dont j'ai fait mention tout à l'heure, le grand frère d'Anel, epi Philemon Gary. N ap raple darestasyon ke yo fè pa rapò a dosye sa a. Men, entèvansyon lapolis jidisyè la, li pa t sèlman rete e nan yon kesyon de Anel. Tankou nou t ap gade sou rezo sosyo yo, genyen baz Gran Grif nan lokalite Savyen nan Senmak, e kote lapolis nan Latibonit ta pral pwosede a arestasyon 2 mesye sa yo, alò 3 moun, se 2 gason avèk yon fi, se Lamar Duckenson epi Lamar Lorthéus, epi genyen tou Lamar Gladys, dam nou te wè la toutalè a, e ke 3 moun sa yo, yo ta genyen pou wè avèk sèn malerezman nou t ap gade sou rezo sosyo yo, kote yo te tiye moun, yo t ap rache yo a manchèt, pa vre? Donk, lapolis jidisyè genyen mesye dam sa yo nan men yo, y ap ankete, y ap konpile done ki pou pèmèt ke yo entèpele lòt moun ki gen pou wè nan gang sa a ki nan lokalite Savyen nan Latibonit, kote anpil moun gentan viktim de fòfè ke yo komèt, e kote yo tiye moun, yo kidnape moun, yo vòlè machin moun, donk yo rann lavi enposib sou nasyonal nimewo 1 an, donk lapolis ap travay sou sa. Genyen an dat di premye desanm, lapolis ta pral arete nan Kwadèboukè, Bony Gaspard e Bellevue Love Mackendy, e 2 mesye sa yo, yo te an posesyon yon Glock, e yonn nan yo, e lòt la te genyen yon revòlvè Smith et Wesson. Genyen tou Césaire Luckner e Delice André ke lapolis BLTS, toujou nan Kwadèboukè, an dat di premye desanm, ta pral arete pou trafik ilisit de la dwòg. Genyen Kerven Omar Bent, de nasyonalite jamayikèn, ke le parquet de la juridiction d'Aquin te desène yon manda kont li e lapolis tou li arete e kondwi l pa devan otorite yo pou yo kapab yo menm dire le droit. Se ansanm de travay sa yo pou ti kout peryòd sa nou ba w la e ke lapolis jidisyè li menm e li travay tan nan è metwopolitèn nan ke nan sètèn jiridiksyon e tankou nou genyen sitwayen ki te boule bèd e bèk e avèk ONI e nan Kap Ayisyen ki jwenn arestasyon ni, e nou genyen e jan m di nou an mesye dam Sen Mak yo, e nou genyen tou yon bandi e nan Sidès e Emmanuel di non de Fortuma e jan ti non l di a ke lapolis e rive e pwosede arestasyon l e moun Sidès konnen trè byen e moun sa n ap di a se yon moun ki vrèman ki t ap teworize popilasyon nan Sidès la e ki t ap vòlè machin, li gen plizyè enfraksyon e nan aktif li. Donk se otan de dosye, se otan de moun sa yo tou nou sot wè la yo, se otan dam e de minisyon tou e ke lapolis sezi pandan ti kout tan sa. Minisyon yo, yo leve a yon nonb de 1125, e pa bliye Anel pou kont li avèk gwoup li te gen 951, donk plis lòt moun e ke nou entèpele, sa bay 1125 minisyon e an tou e ke lapolis e konfiske, e pa mwens de 19 am a fe, don 9 nan gwoup Anel la sèlman, e ke lapolis rive konfiske. Donk n ap kontinye travay, jan nou te di a, operasyon twal darenye a, nou ensiste sou li, l ap fè wout li, e kòmandman an, don le direktè jeneral an chèf, ap envesti tout mwayen imen ki a la dispozisyon l, tout mwayen materyèl e finansye ki a la dispozisyon l pou pèmèt ke popilasyon an, e nou nan yon peryòd de fen dane, nou di l, nou ensiste sou li, ki atire la grann foul, e ke kote dyaspora a, gen sèten moun, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, ki p ap pa vini Ayiti, e solidarite familyal e atachman a peyi yo nesesite sa. Donk n ap travay pou nou mete tout moun k ap twouble lapè piblik hors d'état de nuire e pou nou kapab genyen yon fen dane miyò e ke sa nou te genyen lane dènyè la. E ankò, operasyon twal darenye a, menm avèk fen dane a, li pa fini, l ap prale sou yon peryòd de 6 mwa, jan kòmandman te mande l la. Li rive fèt aprè yon manda ke lajistis te emèt kont li, mandat d'amener, bien sûr, ke lajistis te emèt kont li pou enplikasyon l prezime nan lanmò ajan 1 de la 24èm pwomosyon, André Vierney Richardson, ki te jwenn lanmò l le 17 novanm dènye, lè lapolis te mennen yon operasyon ki te vize a debarikade twonson wout nasyonal nimewo 2 a, e pli presizeman nan Miragwàn, nan lokalite Chalon, kote 2 bandi ame te deside tire an direksyon 2 patwouy udmo sa, e malerezman, jan nou di a, ajan 1 de la 24èm pwomosyon sa, André Virné Richardson, ta pral jwenn lanmò l. Swit a dram sa, Donk, popilasyon an te endekse e Kerton kòm moun ki ta patisipe nan asasina sa a. E ke lajistis te emèt yon manda kont li, e yon fwa e misye te fin poze ak sa a, patisipe nan ak sa a, li kite peyi a, e li pase pa Sendomeng pou l rantre Ozetazini. Lapolis pa t kwaze bra pa rapò a sitiyasyon sa a, e se konsa direktè jeneral AI Polis Nasyonal Dayiti a, e ki se yon anketè e ki gen de trè trè bon rapò e avèk direktè polis Repiblik Dominikèn nan, ki se majò jeneral Genaro Batista. Donk yo te rantre an kontak e pou pèmèt ke yo echanje dè enfòmasyon ansanm e ki pou pèmèt ke chak moun ki enplike nan yon krim e an Ayiti, ki itilize e espas dominiken an pou tranzite e nan yon lòt peyi, donk pèmèt ke moun sa li retounen e vin reponn kesyon lapolis e ayisyèn e dans un premier temps e dans un second temps e achemine yo pa devan otorite jidisyè yo. E se konsa, Lorthéus Kenton, e yè, alò jodi an, t ap eseye e vwayaje a destinasyon dèzetazini, e se konsa lapolis dominikèn, swit a enfòmasyon ke 2 direktè jenero yo, yo te echanje ansanm, e ta pral pèmèt ke yo entèpele li e rantre an kontak dirjans avèk otorite polisyè e an Ayiti yo e achemine l isi a pou l kapab vin reponn e kesyon lajistis e pou akt ke yo repwoche l pou patisipasyon l oubyen enplikasyon l prezime l e nan lanmò André Vernet Richardson ki se yon polisye ajan 1 de la 24èm pwomosyon ki te jwenn lanmò l le 10 novanm dènye. Rankont sa a, se jisteman pou m enfòme m de kouman reyalite a ye nan.